menm anpil Ayisyen ki genyen papye a. Pou ti kantite ki genyen lan, kòmsi y ap fè yon jan pou yo retire l nan men nou. Hello, hello, coucou mes amours. Kòman nou ye cheri m yo, Team Michelle yo, kòman nou ye? Benediksyon avèk nou tout. Byenvni nan videyo, m p ap di lòt videyo, sa fè lontan m pa lage videyo. Men Michelle nou an, sa nou kite pou mwen. Sa fè lontan nou pa wè m e m pa wè nou tou. So, m panse avè nou wi timoun. E videyo jodi an, mwen pote kèk ti enfòmasyon pou nou menm Ayisyen nan Sendomeng sou dosye ti plan ti kat la. Avan, m ap di mèsi avèk tout abòne m yo, ou menm ki toujou ap like, kòmante, pataje, tout jan w ban m love la, m vrèman renmen sa. E ou menm tou ki pral antre nan fanmi an apre lè w fin gade videyo sa, mèsi. Ok, timoun, mes amours, nou pa renmen mo timoun nan. Ya, jan m di nou an, rezon ki fè m fè videyo sa, mwen vle pataje yon mesaj ansanm avèk nou, pou anpil nou menm ki nan plan an. Jodi an la, m te nan imigrasyon, mwen te vin renouvle ti kat la. M te mansyone sa nan yon videyo deja, nou konnen avèk ti kat sa, nou gen avantaj ladan, menm ke gen kèk bagay nou pa ka fè, pa egzanp, nou pa ka pran kòb avèk li. Gen kèk ti bagay nou pa ka fè avèk li. Se konsa tou, gen bagay, kòmsi li ede nou pou imigrasyon pa pran nou, si w ap vwayaje, pil kòb y ap mande nou nan èpòt lan, avèk ti kanè sa, ou p ap peye yon goud, w ap annik pase. Sonje m te esplike yon istwa nan èpòt lan, sa k te rive m, yo te mande m dokiman mwen, mwen te jis bay paspò. Lè yo gade m pa t gen okenn viza sou paspò a, yo panse, sèl viza meksiken an, yo panse ke m pa t legal, yo te mande m prèske 100 000 pesos. M te mande poukisa, yo di m pa legal. M di mwen menm ki te di nou m pa legal. Epi lè m lonje ti kat la, yo di, ah, morena, tú pasaste. Yo wè yo p ap fè kòb sa sou mwen, yo ri, yo ri, yo pa ri bon ri non. Ok, avèk ti kat sa, w ap pase trè byen nan airport lan, ok? E nou konnen oparavan, li pa t twò fasil pou moun fè ti kat lan. Lè m di pa t twò fasil lan, nou konnen yo te konn toujou mande nou kèk dokiman. Men kounye a la, yo vin mete yon bagay, yo vin mete bagay kounye a, fòk ou bay yon bagay de, kòman yo di bagay la? De mediko avèk kontra travay, ok. Men lè ou vin renouvle ti kat la, ou pote lòt pyès yo, ou pote yo, yo pran yo. Men kontra travay lan, si ou pa pote l, yo fè w siyen yon papye avan kat la ekspire, si ou pa gentan pote kontra travay la, y ap cancel li. Nou wè, èske nou wè pwoblèm Ayisyen nan Sendomeng? Sa vle di, yon ti papye, e pa menm anpil Ayisyen ki genyen papye a. Pou ti kantite ki genyen lan, kòmsi y ap fè yon jan pou yo retire l nan men nou. Yo konnen majorite Ayisyen isit p ap travay. Yo konnen sa trè byen. Se youn nan rezon yo vin mete bagay sa pou yo kapab pran kanè a. E menm ke w ap travay, kontra travay sa pa fasil, pa fasil ditou, ditou. M te rankontre avèk yon jennonm nan imigrasyon, e gen yon ti manmi, m t ap esplike, m di yo, èske yo fè w siyen papye a? Li di ki papye, yo pa fè m siyen okenn papye non. M di papye sa, yo fè w siyen li avan kat la ekspire, si ou pa pote l, y ap cancel kat la. Li di non, yo pa fè m siyen. M di, ah, y ap ba ou li, yo gen dwa fè w bay ou pa konnen, paske mwen menm tou m pa t konnen, se pandan m ale nan bank lan, m ta pral peye, epi gon Ayisyen ki t ap esplike sa, vrèman vre, lè m gade m wè e menm kat papye sa mwen siyen an, e lè m pran papye a, m ap prezante nou li nan videyo a, m al li vrèman, mwen wè e papye a. Paske bagay yo anpil, m pa t ap janm ka al li tout sa bagay yo. Li enpòtan vrèman lè w ap siyen yon bagay ou li l avan. Men m pa panse ke yo t ap vin mete bagay sa. Kòmsi yo kòm abitid yo konn fè m siyen, ou konprann? M pa panse se yon papye konsa. Lè m al li l vrèman, m wè kote yo di sa. Epi, Lè m di manmi an sa, manmi an di yo te mande si l ap travay, li di non, li di l pa gen mari. Yon pèsonaj, li kapab manman m. Ok, kounya la, lè gon jennonm, jennonm mwen t ap di nou an, ki vin chita kote m nan, mwen di jennonm nan, prete m ka gade yon bagay. Lè m gade li, m pa wè l, m di epa ou pa genyen l, li di li menm, li te pote kontra travay li a. Yo touche anpil kòb timoun pou kontra sa. Sa vle di, moun nou kapab jwenn ki fè kontra pou nou an, li difisil pou fèt, men lè w resi jwenn yon moun, yo chaje w, yo chaje w. M pa konnen si tout moun fè l menm jan, nou konnen. Chak moun travay fason pa yo. Epi, m ap tou anonse nou tou, ou menm ki nan plan, ou menm ki nan plan ki ta renmen kòmsi renouvle papye ou, mwen te bay yon nimewo, men konsa tou nou kapab ekri m nan nimewo mwen pou mwen pase nou, pou mwen fè nou pale a moun. Men m ap mete nimewo moun nan pito. Moun k ap ekri yo mezanmi, lè yo mete yon nimewo pou enfòmasyon, si nou konnen nou pa prè, pa ekri moun nan. Pou n al fè moun nan pale, fò nou konn sa. Mwen te bay nimewo l yon premye fwa, nou tonbe ap fè l pale. Li te jwenn kèk kliyan, men konsa tou majorite nan moun ki te bay se pale pou granmesi. Ok, moun sa se yon moun, depi l travay pou ou, apre Bondye nan syèl la, ou mèt rete tèt frèt. Tèt frèt l ap ba w tout papye w. La, lè m al nan imigrasyon an la, gen plizyè moun ki vini, kòmsi yo te la deja, koz papye yo pa t, yo pa t gen tout papye yo nan men yo, yo oblije tounen, ou konprann? Yo oblije tounen pou y al bay. Men, lè w pran moun sa, li pa travay anpil kòb. Li pa travay anpil kòb. Epi, l ap ba w tout afè w prè. Li travay rapid, li ba w tout afè w nòmal, san plenyen. Epi, w ap renmen travay la. Ok? Se yon moun de konfyans li ye. N ap di se Michelle ki voye nou. Lè m di n ap di se Michelle, pa pou yo fè rabè pou nou non. La pa gen rabè paske li pa travay chè. Li pa travay chè. Epi, li se yon moun ki fè travay li, depi l fin bay pou ou mèt kè poze, kè poze, ok? Ya, mes amours, jan m di nou an, nou menm e Ayisyen k ap viv Sendomeng, menm ke ou ta nan plan, si Bondye ta ba w opòtinite, Bondye ta ba w mwayen, w ap travay, ou kapab kite Sendomeng, fè yon jan lage pye w. Paske n ap remake, detanzantan, moun sa yo gon bagay, chak tan k ap vini, gon bagay y ap envante pou yo mete bagay yo difisil pou nou sèlman. E pa pou lòt nasyon non, pou nou menm Haitian people sèlman. Policía reportada más adelante. Sa vle di, chak lè w ap viv Sendomeng, nou pa konn kòman, ki tretman nou pral pran pou pi devan. Si nou kapab kite Sendomeng, nou gon mwayen, nou kapab kite Sendomeng, kite l. Sa se konsèy pa m mwen pote ba nou, mes amours. Fon jan kite peyi a. Si w pa gen mwayen, ou pa kapab, reziye w. Men si w kapab, se lage pye w. Paske avan, lè pou yo renouvle ti papye sa, m te peye yon pakèt kòb ane pase. Lè lè a rive pou m renouvle ti papye a, yo mete yon bagay devan. Lè yo resi ba w ti chans lan, apre yo kanpe l ankò. Yo te kanpe l. Se tou dènyeman la, yo rebranche ankò. M pa konn si nou raple nou sa. Mwen menm, mwen te vin isit, lè m vin isit lan la, m vini pou m te ka renouvle li. M di konsa, a, menm ke yo poko bay li, men yo bay aksè pou depoze dosye, pou bay. Nan chans pou mwen, gras a Dye, nan menm moman an, e mwen te gentan bay travay sou dosye m yo, epi moun nan di m, a, y ap bay ti kanè a, wi. Ya, m tou, kote fè cho a, m tou bay konsa. Depi nou jwenn, nan moman nou jwenn opòtinite a, nou tou pran l. Paske pi devan nou pa konn kòman. Depi yo kòmanse ouvri l la, si nou pa degaje nou, al renouvle l la, al renouvle l la, talè nou pral tande, yo kanpe l nan men nou, wi. Degaje nou. Se menm jan tou, Si nou jwenn opòtinite, kite peyi a, paske de jou an jou bagay yo ap vin pi difisil. Se pa sèlman Sendomeng non. Se pou nou. Nenpòt opòtinite, kòmsi nou kapab wè bagay la yon ti jan fasil, depi yon ti tan, bagay yo, nou wè bagay yo vin chanje nan men nou, ok? E m ap di ankò, ou menm ki ta renmen al Meksik, nou kapab ekri m sou nimewo m nan, ok? Nou kapab ekri m pou nou mande plis enfòmasyon. Si nou konnen nou pa sou sa, mezanmi, pa fè m pale. M gen anpil tan m pa bwè bon bouyon. Dame un momento, por favor, yo casi. Si. E sa fè lontan m pa bwè bouyon, pa fè m pale anpil timoun, pa fè m pale. Si nou konnen nou pa prè, nou pa gen kòb pou nou jere bagay yo, pa fè m pale. Epi, mwen m ap di nou tou, si se pa yon bagay e kòmsi m te fè konfyans, m pa t ap janm oze m vin prezante vizaj mwen epi vin pale de sa, ok? Mwen pa nan bagay konsa. Bondye avan, nou konnen tout sa n ap fè, nou mande Bondye direksyon, Bondye avan. Aprè, nou fè rès yo. Ok, mes amours. Ok, cheri m yo. Ekri Michel, nou menm ki enterese, ni pou, m ap mete nimewo mesye an pou ti kat la. Si w ta bezwen renouvle l, ekri mesye an. Ou menm tou, ou bezwen kòmsi ou ta renmen bay Meksik, ekri m, epi m ap ba nou enfòmasyon yo. Ok, mes amours. E sa m ap ajoute ankò, pa bliye mes amours, ou menm, nenpòt sa w ta genyen an tou, e ou bezwen yon sipò priyè, ou santi w dezespere, kòmsi whatever pwoblèm nan. Nou konnen Bondye se solisyon tout bagay. Se yon Bondye ki san limit. Pa bliye ale sou Radio Emmanuel, yo sou YouTube, yo sou YouTube, yo sou Facebook. Mwen menm se sou YouTube m toujou branche. N ap mete Radio Emmanuel. Yo live chak 6 è nan maten. Tande temwanyaj yo, y ap ankouraje nou. E aji fwa w, nenpòt sa w genyen an, nenpòt sa w bezwen an, aji fwa w, w ap jwenn li. Radio Emmanuel, se radyo nou tout. Se radyo, pa rapò de radyo sa, m pa raple nou, m pa kache di nou timoun. Mwen menm pèsonèlman, m jwenn anpil, m jwenn anpil. Ebyen, ou p ap regrèt branche sou radyo sa. Ale remèt Bondye. Remèt Bondye bay tout pwoblèm yo, tout sa w gen, pwoblèm maladi, whatever pwoblèm, whatever, remèt Bondye, w ap jwenn solisyon. Ok cheri m yo, Michel renmen nou anpil. N ap wè nan yon lòt videyo. Bizou!